Blan di m nan zòrèy, ti frè l Kazimi gen tèl bagay plis pase l, fi kouri pou li. M pa vle pou fi a lè i vin jwenn blan konnya pou i tounen blan bak non, pou i di blan pa ka satisfè i non. Ou di pawòl la wi. Mister Lesly ap fè koze wi. Yon ti chante avan nou kòmanse. Nan prezans ou, rekonèt kijan gen defo. Mister Osly. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan. Sa se istwa kote pwoblèm black manman la kòmanse. Nou tounen ankò avèk Blan, kòm mwen te di nou talè a, Blan li menm li willing pou li pale, men kou Blan fin pale mwen menm mwen pral bay eksplikasyon de tout sa Blan eksplike nan talk show a. Kesyon yo m oblije ekri yo pou m ka poze Blan. Blan, ou di ke se akoz de manman w ak papa w ki fè w pa t janm marye oubyen? Papa w pa pi gran pase manman w. Ok. Papa w pa gimen la avè manman w. Papa w pa gimen la avè manman w. Ok. Men èske se sa ki fè w. E vre m fèt konsa. Bon, e mwen menm, ki m fè pa fèt konsa? Mwen menm ki fèt konsa. Ou pa fèt konsa mwen menm. Mwen menm, mwen menm, m fèt, mwen menm ki fèt anvan. M fèt konsa. Ok. Ou gen moun lakay ou fè pitit. Ou papa ou manman. M pa gen yon grenn, Sonson granmoun. Sonson Boson, Brunel Boson, Casimir fè pitit, mwen m pa fè pitit. Ok. Eksplike mwen. Fini ankò, yo koupe lonbrit mwen mal. Yo koupe lonbrit ou mal. Ok. Manman m fè m gen anpil, manman m fè m gen anpil pwoblèm. M mande ki, e te lopital m akouche, li di non. Ok. E Besèy li akouche, Ok. men Besèy mouri. E vini ankò, moun Madèyis sa yo, Madèyis pa ka beti, Madèyis e dyab Madèyis te ye. Ok, so, le fèt ke yo koupe lonbrit ou mal, se sa k fè ou pa t ka fè pitit, paske yo koupe lonbrit ou mal. Ki moun ki koupe lonbrit ou mal? Èske se dam ki t ap akouche w la oubyen manman? M pa konnen, e konsa m leve, m wè m konsa. Yo koupe lonbrit ou mal. Bon, Lè w konsa ou poze manman w ak papa w kesyon. Non, m te pale a manman m deja wi. Kisa manman m di w? Manman m di m konsa. Mister Osly, w ap fè koze wi. Li pa konnen. Li di w li pa konnen. Ok. Wi, li pa konnen. M gen pwoblèm avè l. Ok, ou gen pwoblèm avè l poutèt sa. M gen pwoblèm avè l nan kay la. Ok. Poukisa pou gen pwoblèm a manman w? Paske ou pa gen pitit. Paske lonbrit ou te koupe mal daprè sa w di m. Wi. Ok. Ki moun ki te bay fanm saj sa dwa pou l koupe lonbrit ou mal? Dam sa ki te koupe lonbrit ou mal. Manman m di li pa Bondye li ye. Manman m di w li pa Bondye? Enhen. Bondye ki fè li koupe lonbrit mwen. Èske se dam nan ki fè erè, fanm saj la, paske m sonje lontan lè w te fèt, te gen lopital. Wi, m mande l, te lopital m akouche, li pa ka di m. Li konnen, li konnen m ap move sou li. Li konnen w ap move. Wi. Si l di w lopital. Ok, blan, sa ka rive lontan, te gen lopital, men lopital la te ka two lwen. Non, non, non. Epi, se fanm saj la. Lè lopital, tout moun fèt. Mister Lesly ap fè koze wi. E fini ankò, e chita m chita, m ap pipi. Ok, lè w di chita w ap pipi nan ki sans? M chita, m chita, m pipi. M pipi atè. M pral di moun yo poukisa blan pa ka pipi kanpe. Se chita l chita pou l pipi, ok. Blan genyen sa yo rele yon ti, kreyòl pale, kreyòl konprann, li yon ti jan nan mo kreyòl la kout, paske menm blan pa vle di l, ki vle di lè w ap pipi l tonbe atè paske l pa rive. Wè, li pa rive. Sa k fè l pa rive? Mister Osly An fè koze. M pa ka di. Daprè sa m aprann blan, ok, manman ak papa m di mwen, paske pa bliye nou tout Pa kipe pawòl, pa kipe pawòl papa w. E pa konsa? Pa manti l ap bay. Pa kipe l, enben l mouri a tou. Ki laj li? Ki laj papa w? Papa w pa gen menm laj a manman w. Ki laj papa m? Li pa gen menm laj manman w, m pa konnen. Li pa gen menm laj avè l. Mistè Osly, an fè koze wi. Manman w granmoun pase papa w. Manman m granmoun pase papa m? Manman m granmoun pase papa m oubyen papa m Sa gen pa granmoun pase l la. Hello, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Blan, poukisa w pa fè pitit frè m? Manman m ki koupe lonbrit mwen mal. Li di e manman l ki koupe lonbrit li mal. Lonbrit koupe mal. Moun nan pa ka fè pitit. Kòman lonbrit koupe mal? Paske gen anpil moun ki fèt la. Tout nèg yo pa menm jan, tout nèg yo pa menm jan avè m. Sonsonn pa menm jan avè m. Kazimi pa menm jan avè m. Tout mesye yo pa menm jan avè m. Mistè Osly. Ou wè mesye sa yo ka Kazimi sa menm menm ou pale avèl pawòl sa m pap pale l. Sa Kazimi genyen. Bon di m nan zòrèy. Fòm koupe. Ou ka di l, ou ka di l, pa gen moun k ap fache avè w. Tout moun ap kontan. Ok, men Blan di m nan zòrèy. Mistè Osly. E ti frè l Kazimi. Avèk Blan nan non, Blan poko, ou pa janm wè pa m nan. Ou pa ka di mwen menm, ok? Ou pa janm wè m. Ou wè m. Ou fè de pitit. Non, m konnen m fè de pitit. Men ou pa janm wè m. Ah, ou pa janm wè m. Blan di, e ti frè l Kazimi gen tèl bagay plis pase l, fi kouri pou li. Ok? So, se sa Blan di. Blan di, ti frè l la fi kouri pou li, li menm, tèl bagay fè tèl jan. So, e Ayisyèn nou ye, nou gentan konprann. Blan, kilè w ap fè m envite m nan maryaj la, m pare mwen menm. Depi aprè m tande pawòl maryaj la, m pare. Blan gon moun ki mande w kilè w ap envite l. Èske w ap fè sa oubyen w p ap fè l? Maryaj? Wi. Ok, Blan, lè granmoun nan te rele w la, èske. Granmoun nan di konsa l ap travay. Mete mikwo a, mete mikwo a. Avèk kòb li. Kote m al jwenn lajan mwen okipe l. E li k di w sa? Li okipe ti piti a kòb li. Ok. So, granmoun sa k rele w la, kòman w fè konnen se yon granmoun blan? Li menm ki di m. O li di w ki laj li? Oh oh, granmoun nan di li wo. Non, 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 sa pa vle di ke depi li wo, li granmoun blan. Oh, oh, sa gen pa granmoun nan. Non, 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 blan. Li mande m kote m rete, m di m pa di l. Non, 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 non. Se pa paske moun nan wo pou di l granmoun. Li ka pi wo pase w, men sa pa vle di ke l granmoun blan. Hein? Mistè Osly, w ap fè koze wi. Ou konnen ti frè mwen ye, m p ap ba w manti. So moun nan gen dwa gen menm laj avè w, sa pa vle di ke l granmoun. Kote m konnen, kote m pale a granmoun sa a? Bondye beni w pastè Deronè. Kòman w ye sèvitè? Nou trè byen wi. Nou trè byen monchè. Kote fiyèl mwen an? M wè fiyèl la live la kounya la. Men gen pawòl fiyèl la ap di e bagay yo vrèman touchan ou konprann antanke gason. Wi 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 menm mwen menm mwen menm menm li touche m tou paske nèg la ta renmen fè pitit li di tout frè l gen pitit e se sak fè m mennen blan la pou blan eksprime li konprann pou l ka santi l alèz wè e m panse nou tout kontan. E nou senpatize nou avèk blan, paske e gason nou ye tou, ou konprann? Se m rete kwè blan konprann tout sa k ap fèt la. E kisa w ap di a blan? M pa vle pou fi a lè i vin jwenn blan konnya pou i tounen blan bak non pou i di blan pa ka satisfè i non. Ou di pawòl la wi. Ka diw kijan mwen fyè de ou anpil. Ayiti, Mister Wesley, Tchii. Oh baby m santi m va rive.